Difikilte yo ap vini se vre, de moun ap vini fè w mal, ou santi kè w vrèman vre blese, pa an pè. Gade, se sèl Jezi ki ka ba ou lapè, pa gen lòt ankò, se sèl Jezi. Se sèl Jezi ki bay lapè ki p ap janm fini, e se sèl nan Jezi w ap jwenn lapè. Jezi di l nan Jan 14, le vèsè 27, Je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Ban m di w, pè sa ke Jezi bay lan, menm si mond la boulvèse, menm si bagay yo ap prale de mal en pire, menm si pwoblèm pa si pa la, menm si ou pa ta wè wout pou pase, ou pa ta wè kote pou fè, ban m di w, ou pa bezwen fè kè w twouble, ou pa bezwen fè kè w kase, paske pè sa ke Jezi bay lan, li pi bon ke tout richès yon moun te kapab posede sou latè. Paske gen moun ki posede de richès sou latè, men yo pa gen lapè anndan yo, kè yo boulvèse. Gen moun ki posede bèl kay sou latè. Yo arive kanpe sou pwòp kay yo, lage tèt yo anba, yo swiside tèt yo. Pè sa ke Jezi bay la, li pi bon ke tout byen materyèl yon moun te kapab posede sou latè, wi. Gen moun ki posede de byen materyèl sou latè, yo pa an pè, yo santi yo nan pwoblèm, difikilte. Se pa pou san rezon ou konn tande de milyadè, miltimilyadè, de moun ki rich, swiside tèt yo. Paske yo pa rive a twouve lapè. Ban m di w, pè sa ke Jezi bay lan, li pa bay li jan mond lan bay li an. Ban m di w tou. Wi, Jezi bay lapè, se vre. Se pa paske Jezi bay lapè ou p ap rankontre difikilte, w ap rankontre yo sou wout ou. Jezi bay lapè, se vre, men sa pa vle di ke w p ap rankontre pwoblèm. Gen de moun ki konn fè w yon bagay oubyen di w yon bagay, ou santi kè w ap boulvèse, ou santi w nan pwoblèm, ou santi ke kè w pa an pè pou sa moun nan di w oubyen pou sa moun nan fè w lan. Men pwiske w konnen ke Jezi bay lapè, ou rele Jezi. Pwiske w konnen Jezi bay lapè, ou chèche Jezi. Se Jezi ki di l. Ki fè ou menm ki pako aksepte Jezi sa a, byen materyèl, richès pa ka ba w lapè. Sèlman sa yo pa ka ba w lapè. Ala bèl bagay lè ou gen bèl kay, bèl oto, epi ou gen Jezi anndan w. Sa vrèman bèl. Ki fè li enpòtan pou mete Jezi anndan w. Li enpòtan pou Jezi nan bak ou, paske lè Jezi nan bak ou, pa pè tanpèt. Lè van tanpèt yo pase, se vre. Lè pwoblèm, difikilte yo vrèman vre ap vini sou wout ou, lè yo vini, se vre. Men ou p ap fè kè w twouble, ou p ap fè kè w kase, paske ou konnen Jezi nan bak ou, pa pè tanpèt. Ou konnen vrèman vre Jezi nan bak ou, ou p ap pè move van. Ki fè li vrèman enpòtan pou mete lafwa w nan Bondye, pou mete tout konfyans ou, pou pa doute, pou pa doute de pwomès Bondye, pou pa doute de kapasite Bondye. Paske se pou ou menm li te dakò vèse san l. Se pou ou menm Jezi te dakò vèse san l alakwa. Pou ou, li te dakò soufri. Pou ou, Jezi te dakò soufri. Pou ou, Jezi te dakò yo maltrete l. Lè move van tanpèt vini, rele Jezi. Rele Jezi, pa pè, pa krent, rele Jezi, l ap vin delivre w. Menm jan lè Jezi te nan bato ansanm avèk disip yo, lè disip yo t ap koule move van tanpèt, bato a te vle koule ansanm avèk yo. Disip yo te rele, Mèt, Mèt! Ou menm rele Jezi, Jezi nan bato a, Jezi nan kannòt la, pa pè move van, rele Jezi l ap vin delivre w. Difikilte yo ap vini se vre, de moun ap vini fè w mal, ou santi kè w vrèman vre blese, pa an pè. Gade, se sèl Jezi ki ka ba ou lapè, pa gen lòt ankò, se sèl Jezi. Anpil lajan vrèman vre w ap genyen yo. Men yo p ap ka ba w lapè enteryè ke w bezwen an. Se sèl Jezi ki kapab konble vid ou. Se sèl Jezi ki kapab ba ou lapè. Pa lache Jezi ke w genyen an. Rele Jezi. Ou menm ki poko gen Jezi nan lavi w, ban m di w. San Jezi, pè ke w ap chèche a, ou p ap janm ka jwenn li. Se sa k fè li vrèman enpòtan pou mete Jezi nan lavi w. Li vrèman enpòtan pou aksepte Kris kòm Sovè e Mèt, paske se sèl li menm ki kapab ba ou lapè. Sa k ap trakase w anndan w lan, sa k ap fè w mal anndan w lan, se sèl Jezi wi ki kapab geri w. Maleng ou gen anndan kè w lan, se sèl Jezi ki kapab geri l, pa gen lòt ankò. Bèl oto, richès, p ap kapab geri l non, se sèl Jezi ki kapab geri l. Ala bèl bagay lè Jezi ba ou lapè. E lapè sa ke Jezi bay lan, mond lan pa ka bay li. Move van tanpèt vini, Jezi nan bak ou, ou pa pè move van. Que la paix de Dieu vous soit.